Anndan siplemantè tisi edem nan lekilib kò a de certaines cellules et molécules contre les agents pathogènes. Fonction principale du système immunitaire est prévenir les infections et éradiquer les infections, déclarer haute fonction les défenses immunitaires et protéger contre les infections. Par exemple, dans le sida, la vaccination stimule les défenses immunitaires et protéger contre les déficits immunitaires entraînent une aggravation de la situation. Yo frè m, jan m wè peyi sa la men, pa met pye m deyò men. Nou pa al vòlè men, men e gen kèk bagay nou ka jere. Èske w konprann men? Fò n tcheke men. Men èske gen bwas nan men w men? Non men, non ditou. A men sa vle di men, jèn gason n ye men, fò n met tèt nou deyò men. Èske w konprann? Nou pa al vòlè, nou pa al vòlè afè moun men, fò n kran men. Wi men, nou pa pral vòlè, nou pa pral foure men nan afè moun men. Men si w pral fè yon bagay, fò w montre m okouran men. M ka konn kisa w pral fè a men. Talè yo kenbe m la, m konn sa w pral fè men. Fò n jere bagay sa yo tou. Aha, pa gen bagay sa non men. Pa gen bagay kenbe. Èske w konprann? Peyi a, ou konprann peyi a men, e degaje w. Jèn nou ye men, nou di w, fò n degaje pou n sove tèt nou men. Èske w konprann? Ay kenbe monchè. Ou wè ti pèdi tan. Kijan w pa konnen m la? Kòman sa kijan m pa konnen w la? Sa w vin fè la? Ou te vin kote yon moun? Non, m vin kote w. Sa k genyen menm? Epi ou pe mennaj ou, pa vre? Poukisa w poze m kesyon sa? Kòman poukisa m poze w kesyon sa? Bon w konnen e mennaj mwen pou deside mande m si e mennaj mwen ankò. Ou menm ki mennaj pi ou, e sa pi ou pe mennaj ou? Vin dirèk. Sa w vle fè m konprann la? Kòman sa? Poukisa w poze m kesyon sa? Paske m pa kwè pi ou pe mennaj ou. Poukisa w di sa? Pou mwen, e ou menm ki mennaj pi ou, pi ou pa mennaj ou. Enben, eksplike sa w di a. Ban m di w, si w gen yon bagay pou di, just di l. Men poukisa w ap pase pil wout kwochi sa yo non? Oh Dayou! Kòman w ye la Christoo? Ou anfòm wi. Sa k ap fèt? Mwen la wi. Sa regle? Ah, ou konnen strès peyi a k ap boulvèse nou, sa nou ka fè nan peyi sa? Sa di m la, men e tout moun wi pitit. Kòman aktivite w ye menm? Ah, m la m ap gade, ou konnen. Ou pa ka fè anyen k serye nan lavi a pitit. Anyen menm pitit. Anyen. Jan peyi sa vin ye la. Di m non, kòman fanmi yo ye? Ou konnen Da, fanmi yo anfòm wi. M ap gade. E mennaj ou menm, kòman l ye menm, sa l regle? Ebyen ou konnen Da, menm bagay yo wi, jan w te konnen an, pa gen anyen k chanje. Sa vle di l pa janm chanje menm? La vaccination stimule la défense immunitaire, la protection contre les infections, défense contre les tumeurs, possibilité immunothérapie du cancer. Bonjou. Mezanmi, sa fè lontan wi. Oh, m sezi wi. Bon, sa w regle menm? Mwen la, m poze m konnen lekòl la. Kòman w degaje w lekòl? Tout bagay ok? Trè byen. Manman w, tout fanmi an, tout moun, tout moun byen nèt. E ou menm? Bon, nou la, n ap gade. Ok, ok. Aprè sa? Nou la, m poze m ap kraze bèt mwen, w konnen. Egzamen rive, fò m kraze bèt mwen. Bon, kounye a la, jan m te konnen w te ye lontan konsa w toujou ye. Ou nan konbyen menaj ou genyen? Oh, m pa nan bagay menaj. Jis m ap prepare lekòl. Ou pa nan bagay menaj? Wi, depi m di w. Kwè m, poukisa w pa vle kwè m la? Non, paske m konnen, sèjousi, medam yo, se twa, kat menaj y ap mennen. Non, mwen, m poze, m jis fokis sou lekòl mwen pito. Paske l ap itil mwen demen. Ou konnen, fòk mwen ede fanmi m. M pa ka fokis sou menaj. Bon, m byen kontan. M byen kontan e afè lekòl la ou pran priyorite. Bon, se byen sa, kenbe konsa. Wi. Yon sèl bagay m ta swete, jan ou te leve a, demen pou kapab, ou konnen, jan bagay yo ye, bagay yo pa bon pou paran, ou konnen, lè yo fin rete avè w, ou menm demen, fò gade kisa w ka fè pou yo. Bon, kenbe konsa. Yo, ann ale monchè, n ap fin pale nan wout la menn. Èske w konprann? Ok. Jan Cube ap pale, Cube pa renmen w vre. Jan map gade a la genlè ou menm ki mennaj Cube. Paske gason m ye kouzin mwen ye, m pa ta vle anyen mal rive w. Evre? Non, ou pa bezwen sansib pou mwen non. M konnen nou menm fanm ye konsa ye. Depi n wè nèg la pa ka achte anyen pou moun, li pa ka bay moun kay, li pa ka bay moun machin, nou gentan ap pale l mal. Kote w jwenn a Cube li gentan ap di w tout bagay sa yo? Paske m konnen. Bagay m konnen m ap di w la wi. Mwen m pa bezwen konnen non. Mèsi pou enfòmasyon an. Ah, m ap pale w pou byen w. Se konsa w kanpe? Depi la m wè w pa konn sa w ap di a, paske e pa kanpe m kanpe la. E chita m chita. Ah, m ap pale w pou bagay serye ou pran l pou fè jwèt. Jwèt? Èske e kanpe m kanpe la? Kanpe m kanpe la? Kounye a w di m ap jwe. E a jwe w ap jwe? Ok, menm ke Pioup ta di w yon bagay, m pa wè poukisa w vin di m sa la non. Depi m renmen moun nan, m renmen l. Whatever sa l te di w, sa pa gade m non. Ankò tou e pa sèl mwen menm li di sa tou non. M pa renmen sa. Enben, e nan bouch ou sèlman m tande sa wi, aprè sa m pa tande l nan bouch lòt moun ankò non. Enben, pa sonje m pale w. Pale m poukisa a? E kouzin mwen ye, m bon konsèy w pa vle pran. Ok, ou wè, ou tèlman bizarre, ki nèg k ap vin pale yon fanm mal a pwòp kouzen l? Ou serye a sa w di a? Ebyen nèg sa yon egare l ye? Bon l konnen w ap vin di m sa pou l vin pale sa ansanm avè w. Sa w di m la, menm bagay yo toujou. Sa vle di misye poko janm pran desizyon pou l al konn fanmi w toujou? Okenn desizyon la. Oh, ebyen kisa k nan tèt li menm? Bon m pa konnen l. M just ap swiv misye paske w konnen m renmen l. W ap swiv li. Bon moun nan fanmi w ki priyorite w, li pa bay sa valè epi tou w ap swiv li toujou. Kòman sa? M byen konnen, ou konn bagay yo deja. M konnen, men m renmen l. M pa ka kòmsi fòse l pou l kouri fè yon bagay. Sa m di se pou lòt mennaj li genyen. Bon, sa ka rive, bon m pa konnen. Pa mete ide sa nan tèt mwen paske m just pa konnen. Depi w wè yo gen lòt mennaj e konsa yo ye, yo gentan, ou gen pou wè l gentan al fè prezantasyon lòt kote kounye a l pa vle vin fè prezantasyon lakay ou. E sa wi pitit. Sa met nan tèt mwen la da. Bon, konnen m renmen ti nèg la, men m pa ka fòse l pou l fè yon bagay. Bon, se sa l ye, se sa k nan tèt li pou depi w wè moun nan pa vle al prezante pou li, pa gen lòt bagay nan tèt li, k al gen yon mennaj prefere. Yo toujou gen mennaj prefere epi yo gen tyès sou kote. W pa janm konn sa. Bon, m pa konnen. Sa ka e li menm ki genyen, bon mwen m pa konnen yon bagay konsa. Bon, m ap tann li. Lè l prè pou l al disponib, mwen m konnen m pral bay misye bif pou l ka vin prezante mwen, m pa ka cho nan kò m. Dat m konnen m zanmi avè w, w ap tann misye a no jou. Wi, m ap jere tout bagay. Se yon kesyon de volonte. Depi w gen volonte nan lavi sa, tout bagay ap parèt pozitif pou ou. M byen kontan w panse pozitif, paske nan lavi sa, edikasyon e priyorite. Depi w pa pran edikasyon, ou mete l priyorite devan w, m pa di w p ap rive non, men ou gen edikasyon, w ap pase mizè, w ap pran kou. Bon, si w pa gen edikasyon menm menm, se pi rèd. Mèsi anpil pou konsèy ou yo, paske depi lè m piti, ou toujou jwenn mwen, toujou ap ban m konsèy. Konsèy yo itil mwen, e an menm tan, konsèy ou yo p ap an ven. M ap pran tout bagay o serye pou m pa regrèt, pou w pa regrèt tou, dèske yo te konn ban m konsèy. Bon, epa w di m depi lè w te tou piti, sa vle di la, ou gentan gran. Kanmenm, m grandi, bon e pa konsa m te ye. Lè w te wè m te tou piti, piti, ti tak tak, kounye lè w wè m grandi, m pa menm jan ankò. Yo, gade yon bon plonje menn. Èske w te egare, frè? Ti yo, pa egare non frè, kout m kout wi frè. Èske w konprann? Papa, bouch mwen, fò n pase pou plan pisi menn. Yo zo, sa k pral genyen? Gras tonbe, men yon ti demwazèl ap vin anba a la, papa. E vre? Yo! Jephte! Jephte! Yo min! Talè a misye avè m la min, sa misye gentan gen la min? Jephte! Jephte e min! Jephte! Jephte e min! Jephte! Yo! Misye talè a chita avè m la m wè l tonbe, li pa konn abitye konsa non. Yo! Li sa k pase? Yo! Jephte! Jephte! Pa grangou l grangou? Ka sa, m pa konnen. Jephte! Yo! Sa k pase? Pa gen Jephte, dlo, min. Pa gen ti dlo nan figi l. Pa gen dlo non cheri. Jephte! Al achte dlo. Jephte wi. M pa gen kòb tou non. Kèt, bon m al achte dlo. Yo, sa misye fè la min? Yo! Jephte! Jephte, min! Al achte yon ti dlo. Mèsi anpil wi ti cheri. Wi, ale Jephte! vit. Sa w di m la? Hey! Pou dat m konnen w a misye, misye pa janm al prezante lakay ou. E si l gon bagay ki rive l menm? Kijan w ap fè menm? Kiyès w ap tcheke? Kiyès ou konnen pou w rele nan telefòn pou w bay nouvèl la? Fanmi pa w pa okouran, fanmi pa l pa okouran. Kisa w ap fè nan ka sa? Yon moun konsa ou pa bezwen met konfyans ou sou li. Ebyen Da, jan w wè m di w la, m pa ka fòse l pou l kouri fè yon bagay. Se sa ka rive nou renmen, se renmen nou renmen. Men nou poko nan kay, nou poko gen yon fwaye vrèman. Konnen pi devan m panse ke l ap fè tout bagay, l ap fè tout sa k nesesè pou l fè sa. Sa ka rive l poko nan pozisyon pou l fè l. Kounye a w ap fè m ri, li ka poko prè. Gason pa janm pa prè non cheri, depi yo renmen w yo prè pou ou, yo prè pou yo fè tout bagay pou ou wi. Kijan l poko prè toujou? Kilè l ap prè menm? Kilè l ap prezante w an fanmi li menm? Sa ka rive m ap tann li. Antouka jan w wè m di w la m ap tann li. M pa ka fòse l. M pa vle kòmsi lè m fin pran yon desizyon konsa epi tou pou tout bagay tonbe kraze. Paske avan ou fè yon bagay, fòk ou reflechi avan ou deside fè yon bagay. Men ou tann twòp pitit, chak tan w ap tann, w ap tann, w ap tann, w ap tann. Gon lè fò di pasyans, pasyans ou gen limit tou machè oh oh. Men se tann pou m tann. Nèg la plen fanm nan lari a, nou toujou la, nou rete la, n ap pran tout san nou, tout sanfwa nou ap tann yo, e tandiske moun nan li menm tout afè l ap regle. Mwen m pa nan bagay konsa, kote m gen tan pou bagay sa yo. Sa ka rive sa se ou menm. Bon kounya ti sendenden, depi tan w nan 2 grenn bagay sa ou poko fini toujou? Ah map pale avè w ou fèmen bèk ou, ou kale 2 grenn je w lan je m, tankou je krapo chwal pile nan ma labou. Matant m leve m bale m pase mòp. M fè douch la menm fatra m gentan jete. Matant ou leve ou bale, ou pase mòp ou fè douch la, menm fatra ou gentan jete. Si w pat vle jete l e pou w te manje l? Oh matant pou m te manje l. Wi e sa m di w, m di w si w pat vle jete l e pou w te manje l. Enben w ap bat mwen? Manman m pa t aprann mwen bat granmoun ni derespekte moun. Kiyès w ap trete granmoun nan? E mwen ki te fè manman w ti soumoun. Ou pa yon jenn fanm mwen ye? Epi tou w pap vin plede replike avè m anndan ti bout kay la non. Konn kijan w ap pale avè m tande. Konn kijan w ap pale avè m. Paske manman w te mouri, menm yon tant li pa t kite. Konn kijan w ap pale avè m anndan ti tèt kay la. konn kijan pou pale avè m. E bezwen w bezwen m fè kòlè pou m ka mouri, pou ti tèt kay la ret pou w, e sou kadav mwen w t ap pase. Bon, matant, poukisa tout pale anpil sa yo la? E si m te leve m pa t ap fè anyen, gade se travay mwen m ap fè. Pou te leve w p ap fè anyen? Kòman pou te leve w p ap fè anyen an? Enben, nan pansyon w vin la? Atansyon tande! Anben, m kontan rankont lan wi. Ale. Ebyen ok, m kontan wè w. Kòm yon jou kòm jodi a. N a pale ankò. N a pale. Ok, bye bye. Kèt, depi lè m piti mesye sa toujou ap ban m konsèy depi lè. Antouka, konsèy li yo pa bon. Depi maten m ap bat bèk mwen la, ban m ale. Ebyen nan tann sa wap fin tounen pwa tann cheri. Antouka Da, se jan w wè m di w lan. Bon, m pa ka fòse, m pa ka kouri fè yon bagay. Pase, ou konnen lè w fòse fè yon bagay, nan fòse, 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 pase w pap janm ka jwenn, atann yon bon rezilta. Sa di fòk ou tann, fòk mwen tann mwen menm dabò pou jenòm nan al prezante kay paran. Kòm ou di. Ebyen tann, fò w konnen se laj k ap monte. Sèlman piga nan ret tann li an epitou li menm l ap regle afè pa l. Bon, m pa ka di sa, bon. M pa ka kòmsi kouri tande sa w ap di m yo paske li pale avè m, nou pale. Sa pral depann de konvèsasyon mwen menm ansanm avè l ki fè m pa ka kouri fè yon bagay konsa. M ap tann. Se byen. Ebyen sè m pa rete non. Konnen nou gen lontan nou pa wè. Nou gen lontan nou pa wè. Sè m. N ap pale, m ap rele w wi. Ebyen, m ap tann apèl ou. Ebyen, ok, dakò. Ebyen, m pa rete non. Ok, cheri. Babay. Babay. Kèt, jenòm nan pa janm vini. Ey, sa Kèt, sa l dwe gen la? Ey, tèt chaje. Jenòm nan pa janm vini non. Ey, bagay yo anpil. Kèt. Ey! Kèt. Dat jenòm nan al achte dlo a li pa janm vini. Kot ti gason an dwe fè la? Kèt. Kote ti gason fè la mesye? Dat sa l al achte yon dlo li pa janm tounen. Eh! Misye pral kraze peyi a.